Lè m leve, tout rad an nèt, tout an nèt, sal ak pousyè, pousyè. Di m pa ko konnen. Mesye, bagay tèt chaje nèt wi, bagay terib wi. M sot nan plaj la menn. M ap tande w. M swaf dlo. Yo, m tande yo pa bwè dlo, moun pa bwè dlo plaj. Se pa manti w ap bay. Ki bò? Moun pa bwè dlo plaj, m sezi. Di m. M plonje nan, m youp! M plonje nan pisin nan. Lè m leve, tout rad an nèt, tout an nèt, sal ak pousyè, pousyè. Ou te mèt pa. Oh, gade, gade, mesye, sa k gen la, mesye? Oh, poze, mesye, poze. Sa fè 2 jou, sa fè 2 jou m pa wè w wi, menn. Depi yè maten, kounye a sa gen 5 an. Depi yè maten, wi, menn, sa fè 5 an, wi, menn, depi m pa wè w. Sa mwen konnen la, menn, konnen m pa gen chalè, pa gen chalè, n ap konn bagay sa. M sot ap esplike misye kriz m la, menn. On bagay m sot ap esplike misye kriz m la, mesye. Kòm nou parèt, mesye, m kare pran pou nou. So, nou wè sa m di a nou, nou toule kat la, nou te nan plaj la. M ka chita? M ka chita, monchè, pa gen pwoblèm. Sa fè lontan m pa wè nèg yo. Ni mwen menm tou, menn. Depi yè m pa wè w, 5 an menn, jodi a fè de m pa wè w non. Depi yè maten w pa wè m. Wè, yo, mwen misye gwo jwet menn nèt. Yo, ban m di w menn. Nou toule kat la, nou te nan plaj la samdi a, mesye. M ap tande w. Nou wè kòman te gen bèl plezi anba. Anpil. Yo, m felisite anba. Yo, m felisite anba. Anba te bèl menn. Lè m rive nan plaj la, mesye, m tèlman swaf dlo. M swaf. M swaf dlo koupe kè m, mesye. M tande yo di moun pa bwè dlo plaj. Mwen m ap veye pou yo pa wè m, pou yo pa rele m nèg andeyò bwè dlo plaj, nèg andeyò bwè dlo. Ou konprann? Ou konnen kòman nèg yo anmèdan anba. M plonje. Youp! Anbay. Lè m leve, pousyè, pousyè. Tout rad m sal nèt ak pousyè, pousyè. Pousyè nan tout kò m nèt. Anba plaj la. Anba plaj la, wi menn. Menm yon ti bout savon lave ou pa t pote menm. Bon, m di w pousyè, menn. Lè m leve. E sa w fè? Ah, m bon. M oblije, m tou, m leve m wont. Tande koze, mesye. Sa poko anyen la. Lòt jou pandan m lakay la menn. Mwen avè manman m nou nan yon kont. Men se manman m ki fè kont la menn. E mwen menm? M grangou m anvi manje, m pa ka manje. Tout sa yo fè yo kwit diri menn, m pa ka manje. Yo kwit espageti, m pa ka manje. Sa a di vre lè w nan kontak manman w vre menn. Lè sa gen pi bon manje k fèt lakay la. Yo kwit yon labouyi. Ou vin gen bil sou kò w. Vwala. Kounye a pandan yo kwit labouyi a, e mwen menm? M di m pral gentan pran yon 2 kiyè labouyi m bwè pou m pase yon grangou. M konnen m pran yon sèl fouchèt labouyi, vant m gentan plen. Mèd! Paske w nan kontak manman w lan wi. Paske m nan kontak avè manman m lan nèg. Vant m plen m pa ka manje. Tout manje yo te fè yo rete gaspiye. Sa vle di tout trip kanndan w tout nan kontak manman w? Tout nèt plen. Sa bon pou mwen menm. Misye di patnè m li avèk gò lakay la men. Wi, patnè a. Alèz men. M rekonèt misye. Gwo Mario men. Alèz. Jan m wè w byen ak misye men. Alèz wi nèg. Lòt jou misye pran moto la men, m voye l men. M di misye mete m pi wo a bò makèt la men. E vre? Alèz men. Misye, alèz misye di pa enkyete patnè m wi, m ap fè sa pou ou. Misye nan, misye kòmanse kouri moto, kouri moto men. Alèz misye. Lè m prèt rive men devan pou m antre, pou m antre nan makèt la. Yo, gon machin ki sot anlè baz. Li frape ak moto a, sa w tande a. M wè sa menn. M te tande yo te pale de aksidan sa wi menn. Kèt menn. An se ou menm. Se ou menm. Se mwen menm wi baz. An nou pa t janm konnen menn. Non, m tande yo pale de sa, yo di men kase pye, pye kase. Pye m kase, men m kase, de je m pete frè. M konnen misye zanmi m li ye, ap vin pran m al lopital avè l. M konnen misye ale epi pase sou mwen ankò menn. Si m pa pete kouri misye pa fin avè m. Ou te mèt pa. Ah, ou entèlijan wi papa. Sa poko anyen. E pa manti w bay. Ah monchè m t ap mouri monchè.